Chak jou yon bib nan men m, chak jou yon bib nan men m. M ap priye se vre. M konnen Bondye renmen m. Bondye renmen m, li renmen m anpil. Si l pa t renmen m, m pa t ap viv toujou. Gade eta bib la, menm yon bib m pa ka achte. Misye li menm chak jou l leve l pran lari an, chak jou l leve l pran lari an. Anyen l p ap itil. Maten, midi, swa l nan lari an. Menm manje l pa ka bay kay la. Bon men mèt kay la sot fwaye pòt la l bezwen kòb kay li. Mwen sa m fè wi, m pral met bib lan la cheri, m pral met bib lan la. M pral pase kay Sabine nan la. M pral pran chapo a lakay li la. M pral prete yon chapo, mwen m ap pran youn tou, m pa bezwen konnen m ap prete l men m ap pran l. M pral fè lari men m pa konnen sa m jwenn m ap pran pase m bezwen kòb, misye ap rantre san kòb mwen m pa ka rantre san kòb. Bondye m mande w padon. Ou? Ou wè m leve maten an m kite w sou kabann nan, ou wè m vin chita la menm. M chèche travay m pa jwenn non. Lari a, lari a kòmsi m pa konprann. Kòmsi lontan te konn gen travay pou gason, travay chak jou. Kounye a w ap leve ou sòti, ou pa jwenn travay w ap tounen lakay ou nan mitan jounen menn. M santi m wont menn kòmsi m p ap viv. Epi ou konnen fò m mete w alèz, fò m voye w nan salon bagay sa yo. Epi ou konnen, menm lè n fè sakrifis vre, sakrifis la pa pote anyen, li pa ofri nou anyen vre. M wont menn. Gad on peyi, bay bwa kale sa fè tout bouzen mawon. Gen kòb la. Mesye, lè m te jèn, m pa t janm gen kòb. Kon m kòmanse antre nan laj, gade, bon sa m pral fè ak tout kòb sa yo? La, m konnen, se santral bouzen an. M met kòb la nan pòch mwen, vòlò tout kote. Ale yo panse, yo wè l nan men m la, yo vin tchwe m. M ap veye bouzen la, la e santral bouzen. E jodi a fò m kraze. M ap ban vye bouzen yon vye 1000 pyas. Ou konnen pitit Sabine nan, li se pwotestan. Yo konn gen moun ki pase bò pre l nan jèn. M pral lakay Sabine. M pral wè si nou te ka fè yon priyè pou n al, pou m priye, pou m wè kòman bagay la te ka chanje. Poutèt imajine bagay yo twò mal, m pa kapab. Men ou menm w vin mèg. Ok cheri, ou konnen m kwè nan ou, ou konnen m renmen w anpil menn, epi nou gen anpil tan ansanm, m fè w konfyans menn, epi e madanm mwen ye. Ale cheri. Ben ok boo. Mwa, Bondye beni w. Pridan, pridan cheri. Enben ok boo, okipe w. Bondye beni w. Ok, priye, priye mwen, priye pou tout fanmi an. Pou tout fanmi an nèt. Dakò cheri. Kounya madanm mwen al nan jèn la. Mwen poze la, m ap tann li. Pa gen kote m pral ankò. Kote ki bon m ta ale la, m gentan fè tout bagay yo. M kraze l. Sa e bon bouje? E m konnen bouzen k pa manke nan peyi sa. Tout fanm nèt. 10 pousan, pa gen 10 pousan k pa bouzen. 90 pousan fanm e bouzen wi. Atann yo la. E jodi a m ka fè de twa taye, si m taye maten an, a midi m ap taye ankò. Lè m pral dòmi fò m taye yon bouzen. Mon bouzen, mon bouzen. Ban m met kòb la deyò. E depi l wè kòb, e li k ap rive sou mwen. M pral ba l cho. Bouzen pa vle wè kòb a je. M ap tann li prèske rive. Lajan sa yo, pa konn sa m pral fè a tout. Bay lajan. Yo rele w chan ou pa reponn, e tande ou pa tande. Lepè, kòman w ye la? Oh! Tann mwen, tann mwen. Talè, talè. Wi. E ou konnen. Zòn nan pyeje. Kòman sa va? Men lepè, a pa w annik wè m sere monnen yo. Sa pou mwen sa e monnen li ye lepè. Monnen? Ban m di w. M gentan konnen se bouzwen w ye, men w gen kran. Konbyen w ta ye? Mwen konn 3500. Se pa, kèt, se pa solal non m mande w achte. 3000, 3000 kisa? 3500 goud lepè. Ban m di w, ban m di w. Vin dwat. M konnen, bay bwa kale sa w pa ka sòti. Ou pa ka fè kòb. Pou fè kòb fò w taye. Taye yo kòmanse tchwe pi fò e pi fò moun ap mouri. Gason pa fasil. E pa de gason k tonbe nan bwa kale non. Sa pa enterese m, m pa pale de bwa kale avè moun lepè. Non, lepè, m mande w 3500 goud, se pri travay mwen, m pral ba w sèvis. Taye a, e 200 goud li te ye. Kòm bagay yo di. E 100 goud. Ou t ap ri m. Talè, talè. Konbyen kòb pou m ba w menm? Lepè, 3500 goud. M ap di w yon bagay, si w dakò, ou dakò. E pa kòmsi ou sot wè kòb nan men m. Men, m ap ba w 1000 pyas pou ban m plezi. W ap ban m. Lepè, ban m 2000 goud. W ap ban m bakchat. Bak bwawon. Koulèv. Wi. W ap ban m panblòk. W ap ban m macheskale. Ou fini, ou fini. W ap ban m 69. Ou fini. Si w bliye 70 la dèyè. Ban m di w non, twòp pale, ann antre la. Èske ou gen mari? Oh. Ou pa gen kòb pou otèl tou? Sa ak otèl la, ann al antre. Peye m anvan, lepè, peye m anvan. Peye m anvan. Ann antre nan vye konstriksyon sa la. Peye m anvan, lepè, peye m anvan. On ti bo m anvan. Yes! Sa e pou ou. Li manke vin, lepè. Poze, poze, mache. Mache, m pral plen moun dò la. Yes! Pral montre w. Si w pa dous, w ap remèt mwen kòb mwen. E fò w dous. E si w konnen w pa dous, m ap fin taye w, epi m kraze w a kalòt. Talò, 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 talò. Kèt. Ah. M fini. Ay. Eh? Ou dous wi. W ap dòmi, bebe? A w ap dòmi? Oh. Ah, chérie? Wi? Bon, bon, istwa, cheri. Ou genlè te grangou. Sa k pase? Ou grangou? Mwen poko manje depi maten, cheri. E nou pral fè manje. Ah! Ah, bon, bon istwa, cheri. Vwala, se pandan se tan an tan jèn nan, cheri. Priye, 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 priye. Anpil priyè tonbe, cheri. Oh, oh, pandan y ap resite Sòm 23, L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Sa k pase? Hey! Kounya, zye m te fèmen. A di konnen lè moun ap priye fò zye w fèmen. Ah, ah, kounya gon bagay ki souke m konsa. Lè mwen menm, mwen klere je m, m te chita konsa. Woy. Lè m gade m wè 1000 goud sou mwen, cheri. Sa di m la? W a janm kwè ki mirak Bondye ka fè, cheri. Jan w tande a. Ay di priyè a fè Lesentespri lage 1000 goud sou ou. Priyè a monte gras la desann. Mwen renmen nèt. Wi. Ou konnen sa wi. Hello hello mes amours Mwen vle nou edem pataje m vle rive 10000 abòne avèk nou menm m kwè map rivel byen rapid san nou menm mwen pap kapab edem pataje san nou menm m pap ka rivel edem pataje nan tout gwoup whatsapp Facebook Instagram bon sou tout rezo sosyal yo. A donde sea, yo no sé, ayúdame a llegar 10.000 abonnés, 10.000 seguidores. Mèsi, bye bye. Hello la famille, kòman nou ye? Se Lapè Sakre, aktè pa nou an, reyalizatè pa nou an. Nou bezwen 10.000 abòne. Pataje, like tout kote. E sèl konsa w ka fè nou rive wi, Pè Sakre vin pale nou. Yes! Kòman nou ye? Pa fè m fache non. Nou bezwen 10.000 abòne. Si w pa ede m, m pap ka rive. Pou w ede nou, w ap pataje tout kote. Ou fin enjoy ti video sa, lage l nan gwoup. Pataje l, lage l sou Facebook. Konsa, n ap rive 10.000. Nou konnen m renmen nou. Se myèl m bwè bèl manje, m pase ba nou nouvèl la. M ap tann nou tout. Pataje video m yo pou m rive 10.000. M konnen n renmen m. M konnen n ap fou mwen. M renmen nou tout. M renmen nou tout nèt. Si m al site non, video a p ap fini. M ap tann nou tout. 10.000 abòne. Mèsi anpil.